Nou genyen plizyè pati politik ki mete ansanm kote ke nou siyen yon pak, donk pou mennen nou vè lèzeleksyon. Jodi a nou pran lapawòl o non gran blòk politik sa pou nou kapab voye on siyal bay premye minis lan pou nou fè l konprann ke se paske nou menm lè dirijan politik nou santi peyi a ap travèse yon kriz difisil, donk jodi a nou mete tèt ansanm pou nou gade kòman nou ka retire Ayiti nan sitiyasyon kote li ye a. Paske chak enstan se tranzisyon sou tranzisyon e nou swete ke se pral dènye tranzisyon pou peyi a. Yes, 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 yes! Mande eleksyon! Se sa k fè nou menm, Fritzel Chéry, nan non gran blòk la, nou pran angajman pou ke nou menm nou pote solidarite a akò sa, pandan ke n ap veye akò a, kòman pou yo aplike l. E n ap mande premye minis lan pou ke li mete sou pye konsèy konsiltatif ki gen pou gen 10 moun ladan l lan ki pral gen yon reprezantan k ap sòti nan chak depatman. Paske lè n konsidere Ayiti, Ayiti se 10 depatman, donk nou pa ka konsantre tout bagay otou de Pòtoprens, se sa k fè n ap mande l pou l respekte akò a alaliy. Nou menm, nan gran blòk la, nou prè pou nou solidarize nou ak akò a e n ap mande tout lòt aktè politik yo mete tèt ansanm, ann bay yon ti, ann bay yon ti trèv pou ke nou wè egzakteman volonte ke premye minis lan genyen pou ke li menm li rezoud pwoblèm ensekirite a, pou mennen nou vè eleksyon kote ke pou popilasyon an resi jwenn chans pou l chwazi moun ke l vle pou dirije l nan peyi sa. Nou ap mande premye minis lan pou l pa lese entimide pa anyen. Nou pa ba l yon chèk an blan lè ke nou chwazi nou tout pati politik sa yo pou nou mete sou pye, pou nou al siyen yon akò konsa, nou remèt li peyi a. Nou pa fè l kado. Nou jis mete l devan pou l pwomès ke l pwomèt yo, pou l pwouve nou ke l ap ka fè yo. Nan sans lan, jodi a nou menm nou pran angajman antanke dirijan politik pou nou di ke li lè li tan pou moun anba tant yo rale yon souf. Li lè li tan pou wout gran sid la debloke. Li lè li tan pou wout ki mennen nou nan nò a debloke. Malere malèrèz pa gen lajan pou monte avyon k ap peye yon tikè 260 dola. Donk jodi a, fòk tout moun gen aksè pou yo pran machin al nan sid, al nan nò, al nan Nip, al tout kote nan peyi a. Se nan sans sa jodi a nou la pou nou di gouvèneman, nou swete yo bòn chans pandan ke nou menm n ap veye aske yo respekte tout sa ki ekri, ki di nan akò a. Paske li pa nòmal chak fwa konstitisyon an ap vyole, fòk eleksyon fèt dabò pou pèp la chwazi moun ke l vle vin dirije li. Pou nou fini, n ap mande pou tout pèp ayisyen an, pou tout dirijan politik, an nou mete tèt ansanm, ann bay peyi a yon chans. Ann bay peyi a yon chans paske divizyon p ap mennen nou oken kote, ann gade kèlkeswa koulè ke w te ye, ann kole tèt nou ansanm paske nou se Ayisyen, se nou tout ki pou fè peyi nou. Paske lè n al nan lòt peyi, nou wè kòman peyi yo ap emèje, kòman peyi yo ap devlope, enben li lè li tan pou omwen desantralizasyon an li boujonnen tout bon vre nan peyi a, kote pou moun k ap viv nan milye ki pi rekile yo, nan seksyon kominal yo, moun k ap viv nan komin yo, pou yo kapab gen aksè a sèvis menm jan ak moun ki nan kapital yo. Fò genyen, dabò, n ap mande gouvèneman an pou l mete sou pye yon apezman sosyal pou moun k ap viv nan seksyon yo. Prese, prese, rapid, sito ke gouvènman li menm li fin enstale, fò yo met sa nan ajennda yo, gen twòp moun k ap mouri grangou, fò yo mete yon apezman sosyal nan tout peyi a, nan 10 depatman yo, pou omwen ti peyizan yo kapab rale yon souf. Donk, nou di mèsi a laprès, pale, ekri, televize ki t ap tande nou. Nou swete ke konferans de près la jodi a ap rive jwenn responsab nan Leta yo pou yo pran responsabilite yo, moun ki nan ministè yo pou yo sèvi avèk ministè yo pou sèvi peyi a, men pou yo pa sèvi tèt yo.